Ayisyen, Ayisyen, leve kanpe, leve kanpe. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Coach Renaud ki rantre lakay nou. Kòman nou ye? M espere nou trè byen. Gwo konplo ap fèt pou rive arete senatè Moïse Jean Charles e Guy Philippe pou Ayiti pa libere. Anpil koze, anpil pawòl pral pale. Nou konnen bò isi a, se motivatè nou, se zanmi nou. Ebyen m pa kache ban nou verite paske m la mwen menm pou m di laverite. Ayisyen kale je nou toupatou. Kale je nou tout kote. Nan moman m ap pale la, gen gwo konplo k ap fèt. Gen gwo konplo k ap manniganse pou arete senatè Moïse Jean Charles ansanm avèk tout Guy Philippe. Nou konnen aktyèl minis AI, minis enterimè peyi Dayiti a, ebyen misye mande pou egzekite manda, ok, ki dèyè Moïse Jean Charles avèk tout Guy Philippe, paske daprè misye, se ta nèg sa yo, ebyen, ki koz peyi a nan sa l ye la. Ebyen, gen gwo konplo k ap fèt. Mwen menm mwen di yon sèl bagay. E maten an m pral genyen tou pou m pale ansanm avèk Jocelyn Privert. Jocelyn Privert. E n ap gen pou n pale avèk Pè Miguel. Tout ti granmoun sa yo. Anpil lòt enfòmasyon. Tankou enfòmasyon ke nou dwe konnen, aktyèlman la, Frantz Elbé prèske nan gwo kouri. Nan gwo, gwo, gwo kouri. Gen anpil ankèt k ap mennen, ebyen, pou yo wè kòman yo ta kapab kenbe Frantz Elbé Ozetazini Damerik kòm moun ki ta patisipe nan krim, asavwa lanmò ajan BSAP yo ki te mouri. Enfòmasyon sa yo nou dwe konnen yo. E pandan m ap pale avè w la, jodi a menm, gen gwo reyinyon k ap fèt nan Nasyonzini pou yo konnen egzakteman kisa ki pral fèt nan dosye Ayiti a. Ebyen, gen madanm Albright ki pale, e ki pale, donk, nan yon emisyon ki fèt nan Fox, kote ke l di ke, ebyen, solisyon Ayiti a, li pa kapab pase odela de Guy Philippe, li pa kapab pase odela de Moïse Jean Charles. Donk, si pou gon yon solisyon, ebyen, fòk ke mesye sa yo patisipe ladan l. Yo poko wè. Mwen di yon sèl bagay. Ou wè lè pèp kanpe? Lè w tande pèp kanpe, se nou menm wi k ap betize. Si nou kanpe tout bon vre, si nou kanpe tout bon vre, sa nou vle a pèp ayisyen, sa nou bezwen an, sa n ap chèche a, si tout bon nou kanpe pèp ayisyen, nou di men sa nou vle, se sa ke nou vle, nou pa fè bak, m ban nou garanti, n ap jwenn rezilta nou bezwen. N ap jwenn li, e n ap rejwenn li ankò. N ap jwenn li, n ap rejwenn li ankò. Depi nou kontinye kanpe, nou kontinye motive, nou di, men sa nou vle, men sa nou pa vle, m ba w garanti. M ba w garanti. Tout moun ki di non, pral di wi. Tout moun ki di non, yo tout pral di wi, paske yo wè pèp la kanpe. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. M pa konnen se konn son moun di. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Sa pèp la di a, se li k dwe pase. Sa pèp la di a, se li k ap pase. Se pa sa lòt moun di ki dwe pase. E mwen, m ba yo garanti, si yo santi yo kapab, si yo santi yo gen fòs, manyen Moïse Jean Charles, manyen Guy Philippe, aktyèlman la. Nenpòt moun ki santi l gen fòs, nenpòt moun ki santi l kapab, ki santi l kapab, manyen Moïse Jean Charles. Manyen Guy Philippe aktyèlman la. Aktyèlman la. Mesye sa yo entouchab. Mesye sa yo entouchab. Paske mesye sa yo, se yo menm k ap ede nou. K ap ede nou pou nou sòti nan sitiyasyon ke nou ye la. Pou nou sòti nan pwoblèm ke nou ye la. Pou nou sòti nan difikilte ke nou ye la. Mesye sa yo entouchab. Ann al tande Pè Miguel, Pè Miguel ki t ap pale sou dosye Guy Philippe la. Ann tande. Non, Pa pale m, sa n ap pale, n ap pale peyi, ou pa ka vin pale m de moun konsa. Yon moun ki fèk sot nan prizon, yon moun si l nan gouvènman, pa gen pèsonn moun k ap chita avèk li, pa gen ankenn peyi etranje ki pral rekonèt ou bagay konsa. Non, pa pale, wè, fò n pa fè sa. Wè, chak kou nou fè sa, nou rabese peyi a. Peyi a pa kapab si n ap pale bagay serye, n ap pale bagay onèt, n ap pale bagay dinite, n ap pale de Paul Denis, epi briskman ou tonbe nan Guy Philippe. Wè, ou soti nan yon somite, ou soti nan yon nèg de byen, ou soti nan yon nèg ki kòrèk, yon nèg ki bon, yon nèg ki, si l fè prizon, l fè prizon pou peyi Dayiti. Li pa fè prizon paske l te nan dwòg, paske li te nan konpwomisyon, paske li te nan blanchi lajan, oubyen paske li te touye moun. Ou konprann? Epi briskman ou tonbe nan yon bagay konsa. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Ban m di Miguel yon bagay. Ban m di Pè Miguel yon bagay. Pè Miguel, an nou tande Pè Miguel ankò. An nou tande, an nou eseye tande, an nou eseye tande Pè Miguel ankò k ap pale. Seri de Grandans lan Guy Philippe ap pwone yon revolisyon pou sa. Non, pa pale m. Sa n ap pale, n ap pale peyi, ou pa ka vin pale m de moun konsa. Yon moun ki fèk sot nan prizon, yon moun si l nan gouvènman, pa gen pèsonn moun k ap chita avèk li, pa gen ankenn peyi etranje ki pral rekonèt ou bagay konsa. Non, pa pale, wè, fò n pa fè sa. Wè, chak kou nou fè sa, nou rabese peyi a. Peyi a pa kapab si n ap pale bagay serye, n ap pale bagay. Bon, nou menm nou t ap vòlè epi depi tan n ap rabese peyi a. Depi tan n ap rabese peyi a, gad on koze. Depi tan n ap rabese peyi a, Pè Miguel, depi tan. Onèt, n ap pale bagay dinite, n ap pale de Paul Denis, epi briskman ou tonbe nan Guy Philippe. Wè, ou soti nan yon somite, ou soti nan yon nèg de byen, ou soti nan yon nèg ki kòrèk, yon nèg ki bon, yon nèg ki, si l fè prizon, l fè prizon pou peyi Dayiti. Li pa fè prizon paske l te nan dwòg, paske li te nan konpwomisyon, paske li te nan blanchi lajan, oubyen paske l te touye moun. Ou konprann? Epi briskman ou tonbe nan yon bagay konsa. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa. Jiska prezan, se. Monchè, ban m di yon bagay. Ban m kòmanse reponn pè a. Mwen, m ap di yon bagay ki trè klè. E lè nou di non, nou di non. Pè Miguel, kote w ye a, Ayisyen di non. Ayisyen di yo bouke. Yo bouke. Nou bouke avèk ansyen sistèm nan. Nou bouke avèk zo rat sa yo. Nou bouke avèk do kale sa yo. Nou bouke avèk yo. Nou vle yon lòt van soufle sou peyi a. Nou vle yon lòt Ayiti. Paske Ayiti gen lontan nan men nou, nou pa janm regle anyen pou li. Nou pa janm regle anyen ak peyi a. Nou pa janm fè anyen ak peyi a. Ou pa kab di lè y ap pale de moun, pa pale w de Guy Philippe. Ou pa kapab di lè y ap pale de moun, pa pale w de Guy Philippe, pa pale w de moun ki sa. Ban m di w yon bagay. M ap di w yon bagay. Se nou menm ankò, wi, ki te vann Guy Philippe. E nou konnen lè nou te vann li, nou te vann li trè trè mal, de fason trè movèz. Jodi a, youn nan bagay, si nou wè Ayisyen damou Guy Philippe, se paske Ayisyen rive yon kote, nou menm zorat sa yo, Ayisyen bouke avèk nou. Guy Philippe, si se li ki ka retire nou, ede nou sòti kote nou ye la, ede nou sòti nan sa nou ye la, nou di l ankò, depi se li k ka ede nou, n ap sèvi avè l. Paske nan moman kote nou ye la, nou bezwen sòti nan petren kote nou ye la. Nou bezwen sòti nan sitiyasyon kote nou ye la. Nou bezwen sòti ladan l. E dayè, gon bagay m ap fè nou konprann. M ap fè nou konprann. Kèlkeswa moun ou wè ki pran pouvwa, ki pran otorite, ou tande lòt peyi di l p ap chita avè l, tout sa se bouda nini. Se bouda nini. Lè w tande yon moun pran pouvwa nan peyi l, li pran pouvwa. Se li k pou konnen kòman pou l jere pouvwa. Tout moun gen dwa di yo p ap chita avè l lè l fèk pran pouvwa. Men depi l kòmanse dirije, li kòmanse byen jere, w ap wè tout lòt moun ki te di ke yo p ap chita avè l yo, yo tout kounye a pral chita avè l. Tout lòt moun ou tande ki te di yo p ap pale avè l yo, yo tout pral pale avè l. E se sa m vle pèp ayisyen konprann. Pèp ayisyen pa okipe pèsòn moun k ap di w konsa, si Guy Philippe vin prezidan, Lèzetazini p ap envite l, si Guy Philippe vin prezidan, o pa gen kote ki pral tande l, pa gen kote ki pral chita pale ak Guy Philippe, pa okipe w. Pa okipe w. Pa pran nan manti sa. Pa pran nan pawòl sa. Pa pran nan voye monte sa. Depi Guy Philippe prezidan, ke la verite, pa gen moun ki p ap chita pale avè l. Pa gen moun ki p ap chita pale avè l. On sèl bagay pou l fè, se pandan ke l monte kòm prezidan, ebyen, pou l jere peyi a jan l dwe jere l. Pou l fè egzakteman sa ke l dwe fè kòm prezidan. Kòm prezidan. Monte, ebyen, mande tout anbasadè, ebyen, pou yo kite peyi a. Kite peyi a. Ebyen, ofri sa ou gen pou ofri, di tout lòt moun ki bezwen vin envesti, men sa w ka ofri yo. Dabò, Ayiti gen anpil bagay li ka ofri. Anpil bagay. W ap wè tout sa ki te di yo p ap pale avè w yo, yo tout pral vin chita pale avè w kounye a. Afè moun ap vin di konsa, o si Guy Philippe prezidan, pa gen lòt nasyon, pa gen lòt moun ki pral chita pale avè l. Y ap chita pale avè l, y ap rechita pale avè l ankò. Paske l se prezidan. So what? Bon, menm lè Lèzetazini pa ta envite Guy Philippe, sa pral fè Guy Philippe ni cho ni frèt? Ban m di w yon bagay. Valè prezidan k genyen nan lemond antye ke Lèzetazini pa envite yo, yo pa dirije peyi yo, peyi yo pa fonksyone byen. Nou gen richès nan peyi a wi pou n tekè peyi a, pou n pran swen peyi a. Et nous avons la diaspora haïtienne. Diaspora kanpe dèyè Guy Philippe. Tout moun kanpe. Se sèl si Guy Philippe li menm pa ta fè sa l dwe fè. Sèlman sa. Men nou pa worry de lòt peyi non. Nou sifi wi pou n ede peyi nou. Nou sifi wi. Sèlman diaspora ayisyèn nan sèlman kapab ede peyi a sur le plan économique wi. San nou pa bezwen oken lòt peyi non. San nou pa bezwen oken lòt kote non. An nou tande pèp nan Boston ki t ap manifeste, ki t ap pale, ki t ap di men sa yo vle. An nou tande. An nou tande. Nou bezwen sektè prive Ayiti a? Èske nou bezwen sektè prive Ayiti a? Kiyès nou bezwen? N ap tou voye on mesaj bay oligachi an. Rèv li fè an, se pa rèv pèp ayisyen an. Rèv li fè, kote ke li ta vle vin kòmande nou an, nou di li sa p ap pase. Sa p ap pase, paske pa gen oligachi ki pral vin kòmande pèp ayisyen an. Amèn wi! Kiyès nou vle? Guy Philippe! Èske nou bezwen sektè prive a? Non! Èske nou bezwen sektè prive Ayiti a? Non! Èske nou bezwen sektè prive Ayiti a? Non! Kiyès nou bezwen? Guy Philippe! Nou pa bezwen lòt moun, nou bezwen Guy Philippe. Sa se pèp nan Boston ki t ap manifeste, ebyen ki t ap fè tande vwa yo, Ayisyen de la diaspora du côté de Boston ki t ap di, ebyen nou bezwen Guy Philippe. Mwen menm se yon sèl bagay m ap ret tann. Se enstalasyon m ap ret tann. Enstalasyon. E m ap mande Guy kote l ye a avèk Moïse, mesye mete kanson nou nan tay nou. Se nou k fè tout pale anpil sa a. Se nou k fè tout pale anpil sa a. Mete kanson nou nan tay nou. Se gason nou ye, pran fòm gason nou. Se gason nou ye, gason vanyan nou ye, pran fòm gason nou. Mete kanson nou nan tay nou. Gon bagay Don Kato di, kèlke pa m dakò avè l. Ok? Palè a vid. Palè a vid. Ariel pa nan palè a. So, si gon bagay k ap fèt mesye, fè sa n ap fè a. Li ka two ta wi. Li ka two ta. Pèp la konte sou nou. Donk, lè w gon pèp ki konte sou ou, k ap tann ke w pale, k ap tann ke w aji, epi w rete w pa aji, Donk sa k ap fè pèp la desi. Paske lè w gentan rantre, ou vin pran otorite, ou gentan rantre, ou pran pouvwa, m ba w garanti. Lè w fin pran pouvwa, ou etabli w nan pouvwa kòm prezidan, tout moun k ap vini se vin negosye. Men si w poko pran pouvwa, ou chita la, Pase pa bliye la gen plis ke 1000 Marines ameriken ki desann, ki desann al sekirize anbasad. Al sekirize anbasad. Jiska prezan yo kite posiblite pou ke nou menm pèp la nou fè sa nou dwe fè. Ameriken ki desann la se byen yo yal jere. Ameriken ki desann la se zafè yo yal jere. Men nou menm kòm Ayisyen nou dwe jere zafè nou nan peyi nou. Nou dwe jere zafè nou nan peyi nou. Nou pa ka pran moun ki sot nan prizon tou pou met Ok, tande, tande, tande. Sa e Jocelyn Privert. Tande, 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 tande mwen Jocelyn. M pral pale avè w Jocelyn. M pral pale avè w Jocelyn, Jocelyn Privert. Donk, nou dwe nou menm pran pozisyon nou pou nou jere peyi nou. Jodi a la, gon aksyon ki dwe poze. Semèn sa la, gon aksyon ki dwe poze. Gon aksyon ki dwe poze. Gon bagay ki sipoze fèt. Pou ke ofisyèlman nou konnen ke se Guy Philippe ak Moïse Jean Charles ki pran rèn peyi a. Gon aksyon ki sipoze poze. Semèn sa gon aksyon ki sipoze poze. Pase twòp pale anpil. Twòp pale anpil. Mesye pèp la mete nou devan, fè prèv. Montre pèp la ki kwè nan nou an ke pèp la gen rezon pou l kwè nan nou. Montre pèp la ki kwè nan nou an, pèp la gen rezon pou l kwè nan nou. Se nou menm ki fè tout pale anpil sa. Revolisyon se pote boure. Revolisyon se pote boure. Pote boure. Se rantre pran. Yo pa bay pouvwa, ou pran pouvwa. Ou pran pouvwa. Donk si w gen otorite, si w santi ou pral ede pèp la, w ap libere pèp la, w ap ede pèp la, ou rantre, ou pran. Depi pèp la kanpe dèyè w. Ou pa wè sa k rive Tayoré? Ibrahim Tayoré, ou pa tande l? Ou pa wè sa k rive? 35 an. 35 an. Ibrahim Tayoré genyen 35 an daj. 35 an. Li rantre, li òganize l, li pran pouvwa, epi l ap dirije pèp li. Li fèk siyen yon pak la, li fèk siyen yon dekrè la. Kote depi se moun ki nan koripsyon nan peyi a, tout sitwayen ki nan peyi Boukina Faso, depi w sispèk yon moun nan koripsyon, pote plent pou li. Pote plent pou li. Depi se moun ki t ap manje lajan peyi a, Ibrahim Traoré, gade netwaye sa pwòp. Aktyèlman Boukina Faso, djòl loulouz. Mwen menm se pou sa m ap goumen. M bezwen Ayiti, djòl loulouz. M bezwen Ayiti, djòl loulouz. Tout moun gen posiblite. Tout moun kapab viv. Paske Ayiti e pa lajan k pa genyen. Men lajan peyi a, li yon sèl kote. Lajan peyi a, se yon sèl gwoup de moun. Se yon sèl gwoup de moun. Paske lè yon peyi se koripsyon k ap fèt ladan l, ebyen ban m di w byen, se yon gwoup moun k ap byen manje, epi lòt moun yo, y ap mal fonksyone. Paske lajan nan men yon gwoup de moun sèlman, epi tout lòt moun ap mal viv. Nou bezwen yon moun ki pou pran peyi a, epi ki pou kreye sa k rele, ban m di w byen, egalite du fonctionnement des gens. Tout moun ka fonksyone menm jan. Ou gen dwa gen plis kòb pase m, wi. Ou gen dwa gen plis lajan pase m. Fòk gen boujwa, fòk gen milyonè. Men boujwa a, li pa wè tout pou li sèlman. Milyonè a pa wè tout pou li sèlman. Malere a tou, li gen posiblite. Menm jan Ozetazini. Ozetazini gen gwo katye. Gen katye pou ret ladann Ozetazini, fò gen milyon. Gen katye pou ret ladann Ozetazini, fò gen gwo talon kikit. Yes! Ebyen, an menm tan tou, gen gwo katye a, men gen lòt katye tou, moun ap viv. Gen katye gen bèl pak, men gen katye tou, li pa gon bèl pak, men li gon pak kanmenm. Sa vle di ni timoun ki nan gwo katye a, li gen chans pou l al jwe, ni timoun ki nan ti katye a tou, li gen chans pou l al jwe. Fòk toujou gen gran nèg. Fòk toujou gen gran nèg, fòk toujou gen milyonè. Men sa pa vle di tou, lefè ke fòk toujou gen milyonè epi malere yo menm yo pa gen dwa viv. Jodi Ayiti nan yon sitiyasyon, mwen m ap di yon bagay byen, sistèm gang nan, kisa k kreye l? Se lamizè wi k kreye gang an Ayiti. M pale verite. Ke yon moun renmen m, ke yon moun pa renmen m. Se lamizè k kreye gang an Ayiti. Se koripsyon k kreye gang. Koripsyon ki kreye gang an Ayiti. Ki rezon? Mwen menm, m kont gang. M rayi gang. But m ap di yon verite. Nèg ki gang yo gen ladan yo. Gen ladan yo. Se grangou ki mete yo nan sa yo ye a. Grangou. Lè yo gade yo wè tout bèl bagay pitit gran nèg ap byen viv. Yo menm yo anba lasalin. Yo pa gen anyen nan men yo. Ebyen, se zam yo gen, yo itilize lèzam. Yo itilize lèzam. Mwen m gon bagay m souvan di. Anpil gang ki an Ayiti, se pa tout, men se gang sikonstansyèl. Se gang ki kreye ka pati don sikonstans. Si nan peyi a, menm jan moun ki Petyonvil la, menm jan ki moun ki Bèlvil la, gen mwayen pou l fonksyone, ebyen moun ki anba nan Bisantnè a te gen mwayen pou l fonksyone tou, nou pa t ap gen sa nou genyen jodi a. Ayiti pa t ap nan sa l ye jodi a. Li pa t ap ladan l. Li pa t ap ladan l. Sa mwen di l, mwen di l ankò. Si te genyen menm posiblite ke moun ki rete Fèmat, moun ki rete anwo, t ap viv, epi moun ki anba yo tou, menm lè yo pa t jwenn menm jan avè yo, yo te jwenn yon ti bagay pou yo te fonksyone, sa pa t ap konsa. Sa pa t ap konsa jodi a. Men lòske nèg la gade l wè l gen madanm, li gen pitit, li gen sesi, li gen sela pou l okipe. Epi lè l gade l wè l pa ka jwenn manje pou l ba yo. Epi nèg ki milyonè ap plis milyonè, nèg ki rantre nan politik, se fè pil lajan, pil lajan, pil sesi, pil sela. Kounye a menm, lè l grangou, chen jennen mòde, li vin pran zam. E jodi a, moun nou bezwen an Ayiti a, se yon moun ki kapab ekilibre lè choz. Moun nou bezwen kòm prezidan, mwen di nou sa ankò, chak jou m ap di l. Guy Philippe avèk Moïse Jean Charles dwe sèvi nou kòm pon. Nou chwazi yo. Nou chwazi Guy Philippe, Moïse Jean Charles pou sèvi nou kòm pon ki pou vin ede nou travèse pou n al nan lòt bò a. Ayiti pral nan lòt bò a. Lè nou rive nan lòt bò a, eleksyon kredib, nou pral chwazi yon lidè ki pou vini avèk ekilib. Yon lidè ki pou konnen ke se pa sèlman moun Petyonvil yo, se pa sèlman moun Peguivil yo, se pa sèlman moun Bèlvil yo ki bezwen byen fonksyone, men moun anba lavil yo tou. Moun ki rete nan ri Timas, moun ki rete nan Bèlè, moun ki rete nan ri Senmaten, moun ki rete nan Tokyo, moun ki rete Kafou Fèy, yo menm tou, yo se moun menm jan ak tout moun. Yo se moun menm jan ak tout moun. Se lidè sa n ap chèche. On lidè k pou konnen tout Ayisyen se moun. Paske lòske moun ki anba lavil la, lè madanm ni ansent, madanm ni ka jwenn yon bon lopital pou l ale. Lòske lè pitit li bezwen al lekòl, pitit li ka jwenn yon bon lekòl pou l ale. Lè pitit la sot lekòl, li ka jwenn yon ti kote pou l al jwe. L ap viv tankou moun. Lè l gon pwoblèm, li ka fonksyone, l ap viv tankou moun. Li gen tèren baskèt, Li gen tèren foutbòl, li gen limyè, li gen dlo. Li gen limyè, li gen dlo. Li santi ke l ap viv. Li santi ke l ap fonksyone. Paske menm jan Petyonvil, Peguivil gen limyè, li menm tou anba lavil la l gen limyè. Li menm tou ki sou Bèlè a, li menm tou ki Dèlma 4, li menm tou ki Dèlma 2, li menm tou ki ri Sen Maten, li gen limyè tou. E pa sèlman Peguivil, e pa sèlman anwo k pou genyen, men anba genyen tou. Se lidè sa a wi nou bezwen. Se lidè sa Ayisyen ap chèche. E definitivman, sèt fwa si n ap jwenn lidè a. Sèt fwa si n ap jwenn li paske se li nou bezwen, se li n ap chèche, se pou n jwenn li. Lidè sa kote li a se pou Ayiti jwenn li. E nou pral jwenn lidè a atravè lèzeleksyon. Nou bezwen Moïse Jean Charles, Guy Philippe, mete nou sou liy nan. Mete nou sou wout la. Mete nou sou wout la. Yo pa ka arete Guy Philippe. Yo pa ka arete Moïse Jean Charles. Y ap arete tout pèp la. Y ap arete tout pèp la. Jocelyn Privert w ap pale, w ap di yon moun ki fè prizon. Jocelyn Privert bliye bonè. Jocelyn Privert bliye bonè. Ann tande Jocelyn Privert. Yon lidè yon peyi. Tande, kite m koupe sa a mwen, tanpri. Koupe l pa kite m soufri la a menm. And gon bagay mwen vle di talè a, paske Dieu Perry pale de Guy Philippe, ke nou pa kapab mete yon prizonye antanke prezidan nou. E gen moun ki fè referans avèk Nelson Mandela. Mwen pa kapab ap konpare lavi Nelson Mandela avèk Guy Philippe. So pou tout moun ki ta renmen Guy Philippe prezidan Ayiti, mwen di non. Paske Guy Philippe pa yon bon egzanp pou nou. Kote nou ye? Guy Philippe pa yon bon egzanp. Guy Philippe pa yon bon egzanp. Kote Guy Philippe pa bon egzanp la? Kote Guy Philippe pa bon egzanp la? Fè m konprann. Fè m konprann poukisa Guy Philippe pa bon egzanp la. Fè m konprann kòman Guy Philippe pa bon egzanp la. M pa konprann. Misye di konsa Guy Philippe pa yon bon egzanp. Kòman Guy Philippe pa bon egzanp la? Kòman Guy Philippe pa bon egzanp la? Jocelyn Privert di Guy Philippe pa yon bon egzanp. Jocelyn Privert ou te yon bon egzanp ou menm? Jocelyn ou te yon bon, ou te yon bon egzanp? Ou te yon bon egzanp Jocelyn Privert? Ou te yon bon egzanp? Gade yon koze mesye. Jocelyn Privert pa t janm yon bon egzanp non mwen menm. Ou pa t janm yon bon egzanp non Jocelyn Privert. Donk se pou di m ke ou pè pou Guy Philippe pa vin prezidan paske se ou ki te fè arete l. Se ou ki te livre l. Ou pè. Ou pè paske si ou li vin pran pouvwa, ou ka nan kouri nenpòt kote ou ye. Men m pa kwè Guy Philippe pral fè sa non. Paske Guy Philippe gen twòp bagay pou l al jere. Li gen bagay pèp pou l al jere. Li gen bagay nasyon pou l al jere. Li gen bagay nasyon pou l al jere. M pa kwè Guy Philippe pral nan goumen avè w. M pa kwè Guy Philippe pral nan batay avè w, Jocelyn. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Guy Philippe pa pral nan goumen avè w. Bay Guy Philippe lè l. Ou te pran prizon pou yon pakèt bagay. Apre sa, ou te pran prizon, yo te akize w nan masak. Apre sa, ou vin prezidan de tranzisyon. So, Guy Philippe ka prezidan tou. Èske w konprann sa m di la? Guy Philippe ka prezidan tou. Donk, m te vle w konn sa, Jocelyn Privert. Donk, le pèp, jan ke m di nou an, jan ke m di nou an, n ap chèche yon lidè. Yon lidè pou kreye ekilib. Mwen, mwen di l anpil, anpil gang ki an Ayiti, se gang sikonstans. Se gang sikonstans. Sa m kanpe dèyè l. Anpil gang ki gen an Ayiti, se gang sikonstans. Se sikonstans ki fè gang, ki kreye gang an Ayiti. Sikonstans. Sikonstans. Si te gen ekilib, si te gen posibilite pou tout moun manje, tout moun bwè an Ayiti, m ba w garanti nou pa t ap gen gang jan gang nan ye la. Jan gang nan ye la. Jan gang nan ye la. E lidè pèp ayisyen pral genyen an, se yon lidè ki kapab, ebyen, kreye posibilite pou tout moun viv, pou nou redui. Paske rediksyon gang nan, m gen pou m pale de sa. Rediksyon gang nan an Ayiti, pou zam nan retire nan men nèg yo an Ayiti, se konsyans ki pou pran. E konsyans nan kòman l pral pran? Se lè nèg la wè gon prezidan k monte, epi prezidan kreye posibilite pou l viv. Kreye posibilite pou pitit li viv. Kreye posibilite pou madanm ni viv. Epi nèg la pral di, bon, mesye, Si kounye a m gon prezidan k ap kreye posiblite pou mwen pou m viv, pou pitit mwen viv, menm jan tout lòt timoun nan tout lòt peyi ap viv, m pa wè rezon non pou m kenbe zam toujou pou m ap dechèpiye yon popilasyon. Sa m di w la e bagay sensèman wi, etan ke motivatè wi. Etan ke motivatè, sa m di w la e sa l ye wi. Se konsyans wi ki pral fè nèg la mete zam nan atè. Konsyans ki pral fè nèg la mete zam nan atè wi. Paske lè nèg la wè gen posiblite pou l viv, pou l fonksyone, li pral plizoumwen reflechi yon lòt jan. Reflechi yon lòt jan. Paske sa k pa vle reflechi yo tou, ou pran yo mete yo kote pou mete yo a. Mete yo kote pou mete yo a. Men sètènman, sa ke nou dwe kreye, se kreye yon atmosfè kote pou moun nan ap viv, pou l santi ke l ap viv. Kòm moun, se pa yon kanibal, se pa yon bèt li ye, se yon moun li ye. Menm jan tout moun gen limyè, gen dlo lakay yo, li menm tou fò l gen dlo lakay li. Menm jan tout moun leve maten, yo ka fonksyone, men li menm tou fò l ka fonksyone. Kreye atmosfè sa a pou tout moun. E se la nou prale. Ayiti, se pou Ayisyen. Se Ayisyen ki pou deside ki sa k dwe fèt ann Ayiti. Ki sa k dwe fèt pou Ayiti. Ayisyen di yo vle Guy Philippe. Ebyen, nou pa gen lechwa. Guy Philippe li ye. Guy Philippe li ye. N ap kontinye mobilize. N ap kontinye motive. E nou deklare nou p ap annafè avèk granmoun sa yo ankò. Nou deklare nou p ap annafè avèk granmoun sa yo ankò. Sistèm sa nou fini avè l. Avni Ayiti li repoze sou do jèn ayisyen. Li pa repoze sou do zorat nan politik. Avni Ayiti repoze sou do jèn ayisyen. Li pa repoze sou do zorat nan politik. Tout zorat, ansyen senatè, ansyen depite, ansyen prezidan, yo tout, yo tout ansyen minis, mete kò nou de kote. Nou pèdi batay. Nou pèdi batay. Nou pa alamòd ankò. Nou pa alamòd ankò. Pèp la reziyen l, li pran 2 nan 2 nan mitan nou, Guy Philippe avèk Moïse Jean Charles pou ede nou travèse pon an pase m wè mesye sa yo plizoumwen n ap sèvi avè yo pou nou travèse. E lè nou fin travèse, se nou menm ki pral pran desten peyi nou tande. Desten peyi nou se nou k pral pran l. Jèn ayisyen k ap gade m la a, jèn ayisyen k ap swiv mwen la a, desten peyi a nan men nou l ye. E nou k pral pran desten peyi a pou nou mennen peyi a kote pou n mennen l lan. Pou nou gen yon peyi tankou tout lòt peyi. E n ap refè Ayiti. Ayiti ap retounen sou 2 pye l ankò. Pa dekouraje, kenbe espwa, paske gen espwa. Ayisyen k pa t konn pale yo deside pale. Ayisyen k te di yo p ap foure bouch yo nan politik, kounye a yo foure bouch yo. Sa vle di ke, m ap di w byen, lè pou n te bay, lè a pase, rekreyasyon an fini, kounye a e bagay serye k ap regle. Ann kenbe la, ann rete motive. Pataje videyo a, voye kòmantè w, m ap swiv, ket ou dakò, ket ou pa dakò avè m, m pa gen pwoblèm. Mwen li kòmantè yo, m swiv yo, mwen se Renaud Motivation. Mwen se Ayisyen natif natal. E m ap mouri Ayisyen. M renmen peyi m anpil. M manke peyi m anpil. Tout dyaspora manke peyi yo. Malèt nou ranje deja. N ap tann sekirite. Senatè Guy Philippe, Senatè Moïse Jean Charles, ban nou sekirite pou n desann, pou n vin danse, pou n vin fete, pou n vin bwè dlo kokoye, pou n vin manje sa k rele ekrevis, pou n vin bwè bon kola, bon bagay, pou n vin viv, manje pwason boukannen. Oh la la! Haïti chérie, I miss you. I miss you Haïti. Guy Philippe, fè m vin nan peyi m non. Moïse Jean Charles, fè m vin nan peyi m non. Ma kouwone ou tande, si nou fè m vin nan peyi a. Merci beaucoup. Bonne journée.